Kiyès ki Johnny Placide? Si w se yon vrè Ayisyen, men 5 bagay ou dwe konnen de atlèt nou an. Ki sitwayen sa? Byenvini nan katriyèm epizòd pale de atlèt ayisyen yo, jwè ayisyen yo. Pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou di m de ki atlèt ou ta renmen m pale nan pwochen epizòd la. Johnny Placide, ki jwè sa? Johnny Placide se yon foutbolè entènasyonal ayisyen, li se gadyen seleksyon nasyonal ayisyen an e li se kapitèn ekip la. Johnny Placide se gadyen ki te elimine Meksik an 2008 nan jwèt pre-olimpik Beijing, Lachin nan. Johnny Placide se gadyen sa ki sot kalifye ansanm avèk ekip nasyonal ayisyen an pou la Koup di Mond 2026. Johnny Placide fèt yon 29 janvye 1988 an Frans nan yon ti vil ki rele Montfermeil. De paran ayisyen, pandan m ap pale ansanm avèk ou la, Johnny Placide genyen 37 rekòt kafe sou tèt li. Pou karyè pwofesyonèl Johnny Placide, mwen jwenn li te jwe nan Racing. 2007, 2008, li te jwe nan Le Havre B. 2008 a 2012, li te jwe nan Le Havre. E karyè senior li, 2013, 2016, Johnny Placide t ap jwe pou Reims. 2016, 2017, li t ap jwe nan Guingamp. 2017, 2018, li t ap jwe pou Oldham Athletic e 2019, 2021, li t ap jwe pou Tsako Selo. De 2021 a 2025 lan la, li still ap jwe pou FC Bastia. Tout ekip sa yo, se ekip ki sitiye an Frans, ekip ke l jwe nan Ligue 1, Ligue 2. Karyè entènasyonal li, li te jwe an 2008 pou U23. E an 2008, 2009, li te jwe pou U21 Frans. 2011, li te jwe pou Ayiti ekip senior a. Johnny Placide sa, se gadyen sa ki te fini ansanm avèk karyè Hugo Sanchez, ansyen antrenè ekip Meksik la nan pre-olimpik Beijing nan. E se menm Johnny Placide sa ki te kenbe penalite jwè sa Ibrahimovic ke nou tout te konnen alepòk li te Ibrahimovic. Johnny Placide sa, se li menm ki sot fini ansanm avèk karyè antrenè Costa Rica ankò nan eliminatwa Koup di Mond lan. Se yon nèg ki gen anpil potansyalite e rèv li se wè li rive trè lwen nan Koup di Mond lan. Johnny Placide se jwè ki pi konplè nan ekip.